Fanatik Show Steady Boy la, nou ansanm avèk Johnley Charles Dybala, yon abitye pou ekip FC Beauchamp an. Dybala, bonswa, byenvni nan Show Steady Boy la. Bonswa, bonswa Steady Boy, so mwen salye tout moun k ap swiv show a. Bon, e Dybala, jodi an se dezyèm match ou avèk AS Beauchamp nan chanpyona entèzòn nan. Premye match ou pa t make, jodi a ou fè yon triple, kòman w viv eksperyans sa? Ou konnen, se toujou yon kontantman li ye. Lòske w se yon bitè, ou sot deyò, ou fè fyète zòn ou, ou make gòl. M panse chak ane m toujou fè l, e jodi a m santi m kontan paske m nan pwofite. Antouka, Dybala, nou raple nou, ou te finalis avèk FC Beauchamp ki chanje an AS Beauchamp ane an. Kòman motivasyon an pral ye? Èske se final tèt dwat ankò? Toujou menm motivasyon an, n ap mande tout fanatik yo rete motive. Ane a, nou swete chanpyon. Nou pa sèlman vle fè final la, men nou vle ranpòte twofe a. Bon, lòt bagay ankò, Dybala, ane pase ou te fini avèk menm kantite gòl avèk bitè lan, men sof ke li te bitè sou ou paske li te jwe mwens match ke ou menm. Èske ane a la w ap degaje w pou bitè konpetisyon an? M panse se sa l ye, paske nou pral goumen, nou rete 3 match pa jwe pou nou plis konsantre nou. Nou pral goumen pou nou ka meyè bitè konpetisyon an. Bon, Dybala, anpil fanatik Beauchamp debake nan pak lan, m panse ou gen yon mo espesyal pou yo? Wi, n ap mande yo toujou vin sipòte nou, paske yo t fòs nou, e n ap ba yo sa yo bezwen an, ki se chanpyon. Mèsi Dybala, se te yon plezi. Mèsi, se yon plezi.